Dyab la w ale, dyab la sa w fè m konsa, w ale o. Woy! Fè m konsa, w ale o. M gen nouvèl pou ou. M poko fin asire m non. Men, ta sanble, ou te konnen pa ou te. Non, se nòl ki te la. Asesi! Si Tizo. De, aksidan pa m pi dous. Mwen va mache di sa, an. Tizo, tande non, bòs mwen. Kote w ye? M gentan chèche w kot kòmè magre anba la. M pa wè w. M pa zanmi magre anba. Wouch manman. M di dyab la, ou ale. Dyab la, sa w fè n konsa, ou ale o. M di dyab la, ou ale. Dyab la, sa w fè n konsa, ou ale o. Yo ban m pwazon, m pa pran. Yo minote w sèt fwa, ou ale o. Yo ban w pwazon w pa pran? Yo te cho deja? Monchè, e Reginald ki t ap ban m nouvèl la. Reginald Mibalè? Reginald Mibalè, ta sanble 28 me, Tizo Asosi kòm atis envite anndan pwogram. Oh! Men pandan l ap pale avè m nan, telefòn li dichaj. Li voye yon mesaj ban m la, m pako gade l non, genlè fò m al swiv mwen wi. Monchè gad tcheke, tcheke enfòmasyon pou mwen. Men m konfime se 28 me. Tizo, m pa nan fèzè non. M di w 28 me. Ban m ban m yon bagay. Oh, a pa li ekri w an mwen. Sa l di w? Men sa l di m la. Li di m lamantasyon anfas rasin dè mo. Lamantasyon anfas rasin dè mo. Ban mwen kilè, ki dat? Ah! Mezanmi! 28 me. 28 me. Ban m fin li, ban m fin li pou ou. Bon, tann mwen, bòs mwen. Ou manke, ou manke, ou kè m cho. Lamantasyon. Anfas. Rasin dè mo. E de gwoup, de gwoup sou televizyon an ki fas a fas. Li gen sponsor, wi. E se na pe, se na, se na. Talè bòs mwen, tande ou, nan bwode bwode w ap pale Chinese. Fò w tann mwen wi. Li di m, Anben nou ka pa bit. Non, kòman abit la, e match li ye? Ah, ok. Yo di m nan pwogram sa, sponsor ofisyèl pwogram sa se Senatè Abel Descollines. Senatè Abel Descollines, restoran Bèl Fouchèt. Ah, ok. Donk nou pral manje. Enock Céramique, Obed Sound. Pwogram nan ap fèt nan Odigia. Odigia? Nan Odigia Bar Resto. Odigia Bar Resto, Mibalè. Ok. Fòs Enfo depi Fòs Enfo. Fòs Enfo. Fòs Enfo. Yo di m depite Océan Frédéric. Ah, Fòs Enfo ap la, depite Océan Fòs Fòs. Se pa la ak la bòs mwen se èd y ap bay pwogram nan fèt. Ah, ok. Ou manman, ou se yon enbesil wi. Télé Authentique, Télé Invisible. Ok, ok. Nan sponsor yo tou. Radio Télé Invisible, chèn 13, Radio Télé Authentique, chèn 9. Ah, m gen koze. Gade, Authentique la k ap fè pwogram nan. Ou langyèt, man. Ah, ok. Oh, Odigwa. Odigia. Ah, ok. Odigia Night Club, 28 me. Depi fèt 4 è. 28 me. 28 me 2022, enbesil. Ah, wi. Ou gen pwoblèm, ou pa ka fè lekti, man. E sa l ye, 4 è. 4 è. 4 è, tout timoun nèt mayo blan. Animasyon, DJ nan vil la. Ou gen pwoblèm ladiksyon, ou gen pwoblèm ledikasyon nan. Men pwoblèm ki genyen wi, ou prese twòp. Depi l fè 4 è de boul, de laprèmidi, tout moun ap peye 50 dola. Non monchè, 250 goud li ye. 250 goud, ou pa gen diksyon. Tout moun ap peye 250 goud. Tout moun nèt mayo blan. Depi l fè 4 è. Pa kite moun vin di w, ey, plakatòks, m pa ko limen, w pa ko ban m sant. Epi tou, m ap di w sa limenna. Vyèt, dekole m. M ap di w sa limenna, ou p ap peye pou timoun nan vant ou a. Timoun nan vant ou a gratis, ti cheri. Asosi. Talè, talè, talè. Fò n ta tou pran machin depi kounye a nou dòmi Mibalè. Pou n tann pwogram nan. Non, monchè, jou a poko rive, monchè. Non, monchè, ban n tou ale. E n ap tou dòmi Mibalè. Pou moun yo ka konfime n ap la. Mibalè, w ale, Mibalè. Lè sa fè n konsa, m prale o. Mibalè, m prale. Mibalè, sa fè n konsa, m prale o. Ey! Ann ale, bòs mwen. Moun Mibalè, achte kat yo bonè bonè. Tizo Asosi. Bodyguard. M poko pale w ap swe. Gade machwè non.